The once a year event that is set to take over Hollywood, Florida is here. Saturday, August 24. Vicky Production and Calico Production presents the 8th annual Red and Black Affair as we celebrate Harmonique 11th year anniversary. Harmonique will be celebrating 11 years of dominance in the HMI. Along with Olivier Duet. Also performing T-Vice. It's the Bad Boys. T-Vice Live. It's the official 8th annual Red and Black Affair. Saturday, August 24th, inside of Hollywood Live, 2333 Hollywood Boulevard, as we celebrate Harmonique 11th year anniversary. Se Madi Harmonik, n ap tann tout moun Harmonik, T-Vice, renmen nou anpil. Along with Olivier Duet. For info and table reservation, please call 754-235-4040 or 954-882-6156. Don't miss it. Avèk nou Ralph W. Ralph W, depi lè ke w fèk lage, depi lè w lage mizik videyo an avèk mizik lan, ki reyaksyon ke w jwenn nan men zanmi, fanmi, atis, e anvan konpare avèk kounye a? Gen yon atis ki fè m yon bagay m pa twò renmen. Ok. Men lè m al fouye zo nan kalalou jan yo di l la, m jwenn sous bagay la, mwen jwenn sous sa k fè misye te ban m ti dan di nan menm otèl nou te ye pa twò lontan la, nan Petyonvil. E fòk mwen di w, avan m te fè videyo a, avan misye te nan bif avèk atis li nan bif la, mwen te jwenn yon love nan men misye, mwen te jwenn yon love lakay misye. But, lè m al pale avèk yon bon zanmi misye, misye di, pigay paske w fè mizik a entèl la non bagay bagay. Sa vin fè m dekouvri, mwen vin wè se sa li vre. Kisa egzakteman e ki atis w ap pale la? Bon, m ap pale de Gazzy, m ap pale de Gazzman Couleur. Fòk mwen di w staff Gazzman nan, m gen bon zanmi ki nan djaz Gazzman nan k ap jwe, nan Disip. Mwen genyen Ti Harry, nou te konn fè biznis ansanm alepòk, anvan Disip te Disip, Ti Harry Sud Coupé, m kwè e konsa yo rele l, se bon patnè pa m. E m te pale avèk Ti Harry sou sa tou. Avan m te fè videyo Vrè Fanm pa m nan, fòk mwen di w, gon lè mwen ak Gazzman te desann nan menm otèl nan Petyonvil. Se te bèl akolad, bèl bagay. Men avan yè a la nou nan menm otèl nan Petyonvil, mwen pa jwenn akèy sa. Sa moutre m gen yon bagay ki pa mache. Men lè m t al mennen envestigasyon, kòm mwen byen a TG tou, fò m di w mwen a TG te ret nan menm kay. Ti Joël TG se bon patnè pa Gazzman. Otè m gen m pale a Ti Joël sou sa. Lè m pale avèk Ti Wouzi ki se yonn nan baz Gazzman tou, Ti Wouzi te di, a monchè, misye pa ka fè tenten konsa, m pral pale a misye, m konn sa k pase. Kounye a, menm Ti Wouzi tounen bak sou do pye m, Ti Wouzi di, baz, piga e paske w fè mizik avèk Ti Linèt lan k fè misye fè reyaji konsa non. M di, bon, jiskaprezan, s on biznis li ye. M fè yon mizik avèk yon atis, si atis la nan yon bif avèk yon lòt atis, se pa yon rezon. Se pa yon djaz nou gen ansanm, se sèlman mwen envite yon atis vin fè yon bagay avè m. Menm jan m te ka pran nenpòt atis, m te ka envite nenpòt atis nan HMI la, vin fè l avè m. Ok, m pa kwè gen, m pa kwè l t ap, ou t ap jwenn ki di m non konsa konsa. Sa vle di sa vrèman pa t fè m byen, paske lè m wè misye nan otèl la, mwen menm m salye misye, men. Èske misye te wè w? Paske m pa si, m pa kwè. Misye tèlman wè m, nou wè nenpòt 3 fwa. Sa vle di, ok, 3 fwa epi sa k rive? Premye fwa nou wè a, m te wè misye, e m pa t konprann misye jan m te wè l la tou, fò m di w sa. M pa t konprann misye jan m te wè l la. E, bon, e bagay si m te menm nan mass konpa, m te ka menm pran misye jan l te ye a, m foure l nan kanaval. M fè hit avè l, paske m pa t konprann misye, m pa t menm konn si se te Gazzman menm. E nan eta m te wè Gazzman. E sa vle di, e lè m wè misye m salye l, epi misye salye m pou salye. Men m di w avan m te fè videyo a, monchè, gon love mwen te jwenn lakay Gazzman. Èske w si se pa anyen ke w fè misye menm? Ou si w pa fè misye anyen? E m rete kwè, daprè envestigasyon m mennen, m ale pi lwen ke sa, bon patnè pa misye di m se paske misye nan bif avèk Ti Linèt. Sa vle di misye gen dwa panse se kolòn oubyen nou nan menm djaz, oubyen m apèn antre nan Kado, epi misye chwazi pou l fè l konsa. Kòman m fè jwenn love la nan men Ari? Ou konprann? Ti Ari. Mwen jwenn love la nan men Ti Ari pandan 2 fwa nan otèl la. Mwen gon mizisyen misye k deplase vin ban m love la. Ok, mwen wè Gazzman men je m men je Gazzman. Mesye konprann, li pa ta dwe konsa.